Pa gen moun ki nan mizè k ka sove. Tande byen peyi a. Kèlkeswa moun k ap viv mal la a, ou pa ka al nan syèl. Paske lè w nan mizè w peche twòp. Ou bay manti pou w ka manje. W ap pale lòt moun mal pou w ka jwenn ti moso manje. Ti John, Ti John, lage kamera a! Oh, li pi fasil pou yon chamo antre nan Jezikri ke yon nonm rich. Yo di pi fasil, men èske yo di rich p ap antre? Gon seri de moun k ap preche levanjil deyò a k ap di w levanjil n ap preche kounye a se levanjil richès. Tande byen peyi a! Èske sa rive bò lakay nou, nou konn wè pòv? Regilyèman. Tout pòv yo gon non, yo gon sinyati. Nou janm konn kiyès ki fanmi yon pòv? Non, jamè. Èske nou janm konn adrès yon pòv? Kite m di nou pou nou tande. Ti John koupe sa a mwen tanpri. Depi w wè w pa posede kèlke choz ou pa gen ran sosyal tande. Redi l ankò gason. Depi w wè w pa posede kèlke choz ou pa gen ran sosyal tande. Kèèt, gade yon pawòl mesye. Pa okipe moun k ap vin pale pawòl koze, moun k ap vin di w pa preche levanjil richès jodi a yo posede tout sa yo te dwe gen. Men misye pale pawòl. Pa gen moun ki nan mizè k ka sove. Kèlkeswa moun k ap viv mal la a ou pa ka al nan syèl. Pa ki mwayen ou pral sove? Reponn! On moun ki nan difikilte pou l manje epi w di l pral sove? Moun pa ka jwenn manje, w pa gen kay pou w rete w pral sove? E nan syèl la w pral gen kay? Èske nou wè koze mesye? Byen peyi a. Si m ap poze yon kesyon la avèk lidè e fidèl pwotestan, kisa nou met nan tèt nou Jezi fè pou nou, li pa fè l pou moun ki payen? Kisa n panse Jezi fè pou nou, li pa fè l pou moun ki pa konvèti? Nou gon panse? Nou gon ide? Benediksyon pa gen pou moun li pa ye. Tout moun dwe beni. Lè lapli ap tonbe, lapli Bondye tonbe, li bwouye tout jaden. E sa wi. Men wi. E sa ki pale a wi. Se youn nan rezon ki fè m entèdi nèg yo preche pa gen rapò ant limyè e tenèb. Pase 12 janvye limyè mouri tenèb mouri. Woy, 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 woy. Sa a move mesye. M konprann li di la. Jodi a kouri k ap fèt nan geto yo, tout moun ap kouri. Tout moun ap mouri, tout pitit tout moun ap pran bal. Ou nan kouri, m nan kouri. Ensekirite a rive sou tout moun, kit limyè, kit tenèb. Alò, w ap pale kèk tan, men jodi a la a, mon frè, ou pale pou 200 000 an. Ou pale pou 200 000 an. Gon kanpay k ap mennen atravè medya kont Jezi. M pa mande pèsòn moun la kwè nan Bib ki nan men m nan. Men ni. Tout moun ki gon kwayans nan Bib retire l depi jodi a. Poukisa? Paske daprè konsta ke m fè antanke moun k al ki legliz, antanke moun k al lekòl, antanke moun ki gon lòt lespri pi laj, m wè tout sa ki bon yo, yo pa kite l pou ti nèg. Ti nèg nwa, tèt grenn, malere ke vous êtes, pa ta ka gen yon bagay ki presye konsa k rele Bib pou yo ta lage l nan men nou. Ou konprann m ap di w la wi. Ou konprann, John, tande byen sa m ap di w la. Tande byen. Poukisa yo pa ban n aksè pou n gen avyon? Yo pa ban n aksè pou n gen elikoptè? Menm tren? Ou pale pou 200 zan. 200 zan, w ap pale la. Poukisa se Bib yo met nan men nou? Jodi a m ka kont, m dakò ak yon nèg k ap mennen yon kanpay kont labib. Paske Bib la gen yon pakèt erè. Bib la gen yon pakèt bagay ki pa t dwe ekri ladan l. Dayè si w nan bon sans antanke kretyen, ou pa, yo pa ka, yo pa ka preche nou imoralite dan labib. Tande byen wi peyi a. Gen yon pakèt bagay ki imoral ki pa t dwe ekri dan labib. Men malgre sa nèg yo ekri l, m dakò l. Nou pran l, s on mach a swiv, s on bousòl, men pa fè diskisyon ak on moun ki di w li pa kwè ladan l paske l gen anpil erè. Men kounye a. Tande byen wi peyi a. Lè on nèg ap di w Jezi pa egziste, l pa ka pwouve l. Dam misyonè yo la, granmoun ki gen 50 an legliz m ap pale avè nou. Moun ki konvèti depi w timoun w ap mache legliz m ap pale avè nou. Lè on nèg di w Jezi pa egziste, l pa ka pwouve l. Men si l pran Bib la, l ka pwouve w ke nan Bib la Jezi pa egziste. Men pou sa Jezi fè nan vi nou, nou konnen l reyèl. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. Si w pran Bib ou ka pwouve m nan Bib la l pa egziste, m dakò. Sa w di la menm? Atravè labib, on nèg ka pran Bib la nwa su blan, ou di m Jezi pa t janm egziste, m ap aksepte l. Mwen m pa konprann bagay sa. Yon nan bagay m pa ka konprann. Men nan reyalite a, ou pa ka di m, ou pa ka pwouve m an reyèl, nan, an espès ke Kris pa egziste. Mwen menm m ap di w manti, an espès li egziste paske l fè anpil bagay nan vi m. Li fè l pou lòt moun tou. Li fè l pou anpil moun. Kit ou te konvèti ou pa t konvèti, Jezi reyèl. Men, kon yon nèg pran Bib li ka pwouve w ke Jezi pa t janm egziste. Ok. Sa vle di kisa? Rezon k fè nèg la ka pwouve w nan bib Jezi pat janm egziste paske twòp moun itilize bib. Nou itilize bib la mal paske lè pastè yo preche nou bib yo di nou bib se la parole de Dieu. Kounye a nou menm nou konn pawòl de Dieu a se Jezikri li ye. Depi yon moun te gen la pawòl li sipoze sove. E tout moun ki gen bib pa ka sove, la bib pa ka sove pèsòn. Efektivman vre sa li di ak pakèt reyalite wi. Jan w wè peyi sa ye a la. Pral gon revolisyon e mwen k ap nan tèt li. Oh! Jhon, talè, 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 Jhon, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. Jhon, retounen nan kò, retounen. M garanti nou sa. E m p ap fè l a pwotestan non. M ap fè l ak ayisyen. Nou pral revòlte kont sa k ap fèt yo. Pral gen zen nan vil la. Nèg la vini la, l vini sèlman pou l rich, li pa wè lavi nou. Jan n ap viv la la, gon pakèt moun k ap kouri, k pa gen kote pou yo rete. Yo ap dòmi nan lari, y ap dòmi nan kafou, nan kan yo ye a. Mizè y ap pase, yo pa ka peye yon chanm kay pou yo rete. Yo pa ka manje, yo pa ka bwè. Maladi nan tout pwoblèm nan kò yo. Epi nou menm nou fin rich sou tèt li. Ou pale pou 200 mil an. Ou pale pou 200 mil an. M avè nou. Si n kapab touye m mesye. M ap. Ou kwè m pa ta gen yon pòs nan leta a? Mete m senatè non, m ta chanje lwa a. Kesyon lekòl ap fèt an fransè, an anglè a. Lekòl la dwe fèt an kreyòl, paske ayisyen n ye. Natirèl! Ti ameriken al lekòl pou l ka konn konjige vèb. Men l pa al lekòl pou l aprann pale anglè. Pou l ka gen diksyon. Dominiken al lekòl pou l ka gen diksyon, pou l ka gen vokabilè, pou l ka konn kòman pou l konjige yon vèb nan yon fraz. Men l pa al aprann pale panyòl. Ou pale pou 200 zan. 200 zan wap pale la. Yon nèg, yon nèg minis oubyen senatè l prezidan, li fè yon diskou an fransè. Yon granmoun ka zouboutou, sa l konprann nan fransè? Mande yo, mande yo. Konstitisyon an fèt an fransè. On moun k andeyò k ap chanje bèt nan jaden tout jounen k pa t gen chans al kay koyo on jou, sa l konprann nan fransè? E la li di a. E la. Kòmsi nou limite peyi a, nou redui Ayiti an Pòtoprens. E sa k fè l vin sa tou? W ap pale kèk tan men jodi a la mon frè. Jodi a Lachin pa gon relijyon. Li se premye pisans mondyal ekonomik. Yes. Poukisa gen tout relijyon sa Ayiti nou pa itil anyen? Ou plis santi nou nan yon guerre de religion Nou vin olye nou n ap travay. batay, n ap batay. Pa kont, legliz pwotestan, legliz apostolik etabli an Ayiti an 1864. Ok. Nou te gentan gen lendepandans. Ok. E nou fè l san relijyon. Wi, san relijyon. Ou konprann sa m di w la? E o depa, se te vodou menm. Se te vodou ki te premyè fòs la. Nou soti nan, e nan Ginen nou soti, nou vini la, nou soti an Afrik, nou vini la. Jodi a nou pa t gen relijyon, men nou te gen Dye. Nou pa t gen relijyon. Wi, jisteman, jisteman. Nou te gen Dye nou. Jodi a poukisa legliz vini, li separe bagay la, li divize Ayisyen. Men èske ou panse se legliz ki fè sa? Mwen te kwè e kèk pastè. Ou konn kisa ki gwo mal? Ou wè jodi a? Ou ka fè yon pitit. Ou mete l lekòl, ou fè edikasyon l, ou fòme pitit sa, ou fè l devni menm yon poliglòt, yon gran savan. Otomatikman l vin nan pwotestan, ou pa pwotestan tou. Li pa zanmi w ankò non. Ok, kòman? Legliz di l li pa gen dwa gen rapò avè w. Ok. Paske ou se tenèb, li se limyè pandan edikasyon pa w, e ou ba, tè ou te konn travay pou ba l manje. Sesi di, Ak boutèy ki nan peristil la, e li ou te konn pase sou li pou l pa mouri wi. Jodi a legliz fè l konnen ke li pa gen rapò avè w. Nou pa ka preche sa yo. Papa rete papa. Mwen menm antanke pè espirityèl, m ta gon fis espirityèl. M pa bezwen pale w antanke pè byolojik. M ta gon fis espirityèl. Pou yon nèg ta vin di w m se papa espirityèl ou, ou pa gen rapò avè m. Bon e mwen ki pè espirityèl, mwen ki plonje w nan dlo. E mwen ki ba w edikasyon. Sa w ye jodi a mwen ki fè li, mwen ki mete l anndan w. Kounye a lè m di nou sispann preche divizyon, legliz divize tout moun nan sosyete. Jodi a sa k ap pase a e legliz ki mete l. Se divizyon pa gen Sa k ap pase Ayiti a? Yeah. Kòman w eksplike sa pwofèt la? M pa kwè non. M eksplike w yon bagay. Pwofèt la w al trè fò wi. Nan katye kote k gen gang yo gen.